Enben, avanse nou konn. Gade lè fè bò kote. Sa e jodi madi an la. Ok. Ok. Talè, talè, talè. Ti chapo. Bon, Ti chapo, poukisa? Saoul? Poukisa malgre ensekirite a, nou oblije fizikman pou pran lari a? Bon, sa k ensekirite a, avan tou n ap salye laprès, pale, ekri, televize, ki toujou pote sipò yo nan batay byennèt la. Sa k ensekirite a, se yon bagay ki planifye anwo. Lè nou di li planifye anwo, nou idantifye kote pwoblèm nan ensekirite a soti. Pwoblèm ensekirite a, li soti dirèkteman kay Tonton Sam. Pwoblèm ensekirite a soti dirèkteman nan lakou franse. Pwoblèm ensekirite a, li soti dirèkteman nan lakou Kanada. Enben, jounen jodi a, nou di Ayiti se yon peyi miltipolè. Ayiti pa inipolè. Sa vle di kisa? Ayiti kapab chita a kèlkeswa moun ki vle fè yon akò moun ak moun ansanm avèk li. E pa yon akò mèt avèk esklav non, men se yon akò moun avèk moun. Sa vle di kisa? Lè nou chwazi Larisi, nou chwazi Kiba, nou chwazi Venezyela, nou chwazi Lagrechin. Rezon koz nou chwazi peyi sa yo, e pou nou kapab devlope akò Sid-Sid lan ansanm avèk yo. Paske nou gen yon pwoblèm ensekirite k ap wonje nou. Nou, Lèzetazini di li zanmi nou plis ke 200 zan. Enben, plis ke 200 zan sa, pa bliye an 1915, 1914, 1915, Lèzetazini te vin mete bòt li sou tè a. Kisa l te fè? Se maladi l te pote pou nou. Se sida l te pote pou nou. Se lò nou li te vòlè nan Bank Mondyal. Enben, jounen jodi a, nou konnen kisa enperyalis la fè. Lè w fè yon vire an Frans, lè w vire an Afrik, Lafrans vòlè 444 milya fran pa pou Lafrik. Sa vle di se pèp nwa yo pa vle wè. Nou menm antanke Desalin, nou se reprezantan Desalin menm sou tè a. Se sa k koz nou pa vle rèv papa nasyon an te ye. Se poutèt sa nou brandi drapo Ayiti dabò epi nou di drapo Larisi an se sèl mannyè, se sèl fason pou nou kapab etire kò nou anba zago loray ki se Lèzetazini. Paske nou di avèk Lèzetazini nou pa ka devlope okenn bon akò avèk yo. E sa w panse de pwomès Joe Biden yo? Ki pwomès? M pral di w yon bagay. Depi gouvènman ameriken ap moute, ap chanje, ap desann, yo te toujou fè Ayiti yon dal pwomès. Youn pa janm egzekite. Poukisa gen poukisa gen to zam an Ayiti osi flagant konsa? Èske Ayiti fè zam? Men Lèzetazini te kapab, si te peyi zanmi nou l te ye tout bon vre, li te ka met yon barèm nan sa wi. Okontrè, se li menm ki finansye banditism an Ayiti. Lèzetazini se youn nan peyi ki pi kowonpi. Ann gade kijan l fè l nan anbasad nou genyen ann Ayiti an. Ou pa wè jan l fè rekritman yo? Èske n pa wè jan l fè rekritman yo? Rekritman yo, kijan l fè rekritman yo? Menm si l konnen ke l bezwen 10 moun, men l fè rekritman pou 3000 moun. Men, èske kòman w wè eleksyon an? Èske l posib oubyen kòman sa k fèt la? Eleksyon pa ka posib ansanm avèk yon pouvwa ki pa gen lejitimite popilè. Yon eleksyon ap posib lè ke nou genyen. Madanm Lalime, resezi w, se ou menm ki fòme jenès an fanmi nan peyi a. Jean-Jacques Dessalines kite pou nou, olye ke nou kite pou tè sa a, fò nou batay fò nou kite. Olye ke nou kite pou tè sa a, fò nou batay fò nou kite l. Tout Ayisyen konsekan, leve kanpe pou nou defann rèv papa nasyon an, rèv Jean-Jacques Dessalines lan, ki se Sa se manifestasyon militan yo nan Bwa Vè la. Banm konnen pou Pou y ap gade nou sou rezo sosyo, sou sòt visye sa yo, pou n ap rale fatra pou Léon Charles. Ah mesye! Men nou se nou pa dekouraje batay avèk polisye yo. Nou sanwont anpil. Nou ta rale kò yo anba yo. Madanm polisye yo ap soufri, paran yo ap soufri, jodi a pou yo gade pou yo wè, se lapolis k ap rale kawotchou, se lapolis k ap fè sikilasyon. Mesye nou sanwont. Ou mechan, Simon ou mechan, ou mechan, Simon ou mechan, ou mechan. Jodi a kòman yo rache vyann ou. Se kout ti pwen sa. Oh! Move imaj. Men ou sanwont ou menm. Ou sanwont. Madanm ou ta sipoze kite w. Madanm ou dwe kite w. Ok. Bal mwen ti kontwòl. Depi w wè Lèzetazini, tout pa apresye yon bagay, pa di yon bagay bon, se responsab nou menm. Nou sòt. E se si n ap mande dimanch k ap 28 rejwenn deontoloji, rejwenn fòk nou jwenn sipò yon peyi kòm Larisi pou nou ede, pou nou rejwenn stop edikasyon, fòk nou jwenn sipò yon peyi tankou Larisi pou nou konbat ensekirite sa, mizè sa. Fòk nou jwenn sipò yon peyi tankou Larisi paske Lèzetazini gen 106 an depi l ap frekante Ayiti ameman, li pa janm fè anyen pou Ayiti. Olye l ede nou, se ensekirite, se kidnaping, se eksplwatasyon. Jounen jodi a pèp la wè klè. Pèp la di, se vre, gon ti minorite k ap sipòte Lèzetazini la, ki ap travay de konsè avè l. Men nou menm nou di pèp la plis, e pèp la se li ki mèt peyi a. Lè jou sa veni, nou di Vladimir Poutine byenveni. Se vre pouvwa sa la, pouvwa PHTK a p ap janm aksepte yon òf konsa, paske se tyoul Lèzetazini yo ye. Men nou menm pèp la, nou di nou konn sa k ap bon pou Ayiti, paske se pa vi nou nou ta renmen chanje sèlman, se pa vi pitit nou nou ta renmen chanje, se tout vi ayisyèn nan, se tout Ayiti nou vle ki chanje pou chak grenn Ayisyen kapab jwenn yon byennèt, pou chak grenn Ayisyen kapab gen valè nan mond lan, valè Jean Jacques Dessalines mouri, li kite pou nou an. E n ap di laprès, kouraj! Lapolis, kouraj! Ayiti p ap mouri nan rèv Dessalines nan, n ap kontinye pou nou di viv Larisi, viv Lachin, viv Venezuela, viv Kiba, viv Ayiti cheri!